Yon gwo bonjou, bonswa ak tout fanatik Pawòl Vivan TV yo. Jodi a nou kontan pou nou antre lakay ou, pou nou pote pou ou ti videyo sa ki pral pale ou enpe de Bedjine. Kilès Bedjine ye? Ebyen nou envite w rale chèz ou, pran pozisyon k ap bon pou ou, paske ou pral jwenn enfòmasyon. San pli tade, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ou mèt branche kas ou, w ap jwenn bagay. Ou mèt branche, w ap tande yon koze. Ebyen, menm jan nou te anonse w toutalè an, nou pa genyen tan pou n pèdi, paske depi se sou chanèl sa ke ou ye ki se Pawòl Vivan TV, ebyen nou menm nou pa vin ranse nou menm. Se enfòmasyon ki nan bon ti mamit ke nou pote pou ou. Ebyen, menm jan nou te anonse w toutalè an, ebyen videyo jodi an, li pral pale w de Bedjine. Dabò, kilès Bedjine ye? Ebyen, Bedjine, non konplè l se Marie Bedjine Love David. Marie Bedjine Love David. Sa se non konplè atis lan. Ki kote Bedjine fèt? Bedjine fèt a Pòtoprens, yon jou samdi, ki se 3 janvye 1998. Kidonk, aktyèlman la ke n ap pale ansanm avè w la, Bedjine li menm li genyen efektivman 25 lane sou zo bwa tèt li. Ebyen, kijan Bedjine li menm te fè vin atis nan Echenn-May lan? De nos jours, nou wè majorite fanatik se yon sèl bagay ke y ap pale, se de Bedjine, Bedjine, Bedjine. Youn nan kesyon mwen poze tèt mwen, èske se paske Bedjine li menm li se yon trè bèl fanm, ou ankò èske se paske atis lan li menm li gen anpil talan? Alò, èske se sa yo ki atire fanatik yo, ki fè ke yo renmen l konsa? Alò, ou menm tou k ap gade videyo sa e k ap tande, ou menm tou ou gen konsèy pa w, ou gen pwòp avi pa w ou kapab di sou atis lan. Paske, premyèman, atis lan li atirant e li genyen yon kapasite, yon talan lakay li ki vrèman ekstraòdinè. Kidonk, ou pa ka pa renmen Bedjine. Ebyen, menm jan m sot di w toutalè an, Bedjine li menm li fèt nan komin Taba, a Pòtoprens. E li grandi, e li leve nan yon fanmi kretyèn. Ok, kidonk, Bedjine leve nan yon fanmi kretyèn. E Bedjine, li te konn chante atravè legliz. Lè m pale w de atravè legliz, sètadi, si w grandi legliz, li pwobab pou legliz ou gen aktivite. E ou gen talan, ou konn chante. Legliz ou ap fè konsè, legliz ou ap fè yon ta de aktivite, e ou se atis. Kidonk, karyè Bedjine dabò kòmanse atravè legliz. Paske fanmi Bedjine se kretyèn. E li menm tou, li leve nan yon fanmi kretyèn. Èske Bedjine tèmine avèk etid klasik li? Wi, Bedjine tèmine ansanm avèk etid klasik li. Ebyen, an 2016, li ta pral montre ak tout lemond antye talan li genyen nan Echenn-May la. Sou mizik sa a ki se Prezantasyon Alèkile. Prezantasyon Alèkile avèk Fantom, li te featuring ansanm avèk Bedjine epi atis Mathias. Alò se youn nan mizik kote ke anpil, anpil, anpil Ayisyen, nou kapab di dans le monde entier, te vrèman renmen mizik sa ki se Prezantasyon Alèkile. Ha wi, ebyen, li te sòti ak Fantom. Ebyen, yon dezyèm mizik, oubyen pito yon albòm. Kijan albòm sa li menm te rele? Ki se albòm Reyenkanasyon. Reyenkanasyon. Nan albòm sa, youn nan mizik yo se te Lèt de Blam. Lèt de Blam, se te youn nan mizik yo ki te sou albòm sa. Alò, se la tou Bedjine li menm ta pral pwouve tout talan, tout kapasite ke li genyen ansanm avèk Fantom sou albòm sa. Epi, e ansanm avèk Matyas tou, li te sòti yon mizik. E se te yon kanaval ki te titre Yon prezidan pou bèl. Yon prezidan pou bèl ansanm avèk Matyas. Epi, Fo Pwomès, sa se youn nan mizik ki te bat lemond antye. Videyo sa li menm ta pral choute, ki se 17 jiyè 2019, kote ke yo ta pral choute videyo sa ki se Fo Pwomès. Epi, anpil nan nou, mwen te kwè ke nou konnen mizik sa, ki se Vatan Bebe. Se youn nan mizik kote atis lan li menm, ki se Bedjine, te sòti solo. Vatan Bebe. Epi Pou ki m te marye, se Bedjine ak Kadilak ki te sòti mizik sa a tout videyo. E se depi lò nou ta pral dekouvri duo sa li menm ki se Bedjine epi Kadilak, kote ke nou ta pral dekouvri anpil talan, anpil kapasite, e se le meyè duo ki genyen. Alò nou pa kapab di se youn nan, se pi bon, men nou kapab di se youn pami pi bon yo, ok, pami duo ki genyen nan moman ke n ap pale la, ki se Bedjine ak Kadilak, ak Kadilak. Alò, mwen rete kwè, ou menm ki ap gade videyo sa e k ap tande, ou gen pwòp reyaksyon pa w, ou sipoze fè. Ok, nan yon kòmantè ou kapab di ke, ou kapab ba nou yon ti detay tou de Bedjine, ou ankò de Kadilak, ou ankò kisa ke ou menm ou panse de atis lan, oubyen tou de evolisyon atis Bedjine ansanm avèk Kadilak. Youn nan kesyon anpil nan fanatik yo ap poze, èske si Bedjine pa chante avèk Kadilak ankò, èske karyè Bedjine ap tou pran yon fen? Sa se youn nan kesyon gen kèlke fanatik yo menm k ap poze. Daprè ou menm, èske se Kadilak reyèlman ki se flè Bedjine, lè m pale w de flè, sa vle di ki fè Bedjine ap briye pou le moman. Daprè ou menm, èske si Kadilak pa chante avèk Bedjine ankò, èske karyè Bedjine ap pran yon fen? E tou, nou kapab poze menm kesyon an pou Kadilak, èske se Bedjine ki fè Kadilak evolye un peu plus? E si tout fwa Bedjine pa ta chante ansanm avèk Kadilak ankò, èske karyè Kadilak ap kanpe la? Sa se youn nan kesyon anpil nan fanatik yo poze, mwen menm mwen poze l ansanm avèk nou tou. Ebyen n ap reponn nan yon kòmantè, daprè nou menm, n ap di m wi oubyen non. Ki kote revolisyon Bedjine li menm sòti? Pa bliye depi ou se yon atis, ou sipoze travay chak jou. Bedjine pase anpil mizè pou ke li kapab rive nan somè ke li ye a. Bedjine pase anpil tray ansanm avèk Fantom ki te kòmanse chante ansanm avèk Bedjine. E Bedjine li menm travay pou kont li. E li vin twouve ke Kadilak, e depi lò chemen Bedjine ouvè e trase, e depi lò se siksè sou siksè. Ebyen, video jodi an, se te espesyalman pou Bedjine, epi nou te fè yon rale tou sou Kadilak, paske ou pa ka, de nos jours, ou pa ka pale de Bedjine san ke ou pa pale de Kadilak. Paske di Bedjine se di Kadilak. Paske se yon duo ki ap fonksyone ansanm. Pèsòn pa ka kont sa. De nos jours, gen anpil konparezon k ap fèt ant Bedjine, ant kiyès ankò, Bedjine e Fednaelle, Jenny Queen, on ta dòt atis, yo souvan ap konpare yo. Byenke nou menm nou pa souvan fè jan de konparezon sa yo paske ou di Bedjine, Bedjine se yon chantez, epi ou di Fednaelle, Fednaelle se yon aktris, aktris ki fè feyton, ki fè fim. Alò mwen espere ke nou konprann trè klè. Ebyen videyo jodi an se te espesyalman pou Bedjine epi yon kout pye sou Kadilak. Ebyen, w ap kite nan yon kòmantè pou nou, pwochen videyo ke n ap pote, sou ki atis pou nou pote l pou ou. Pandan ke w ap like videyo an, w ap pataje l, epi w ap abòne chanèl la yon fason pou nou kapab grandi plis. Pa bliye ke se Pawòl Vivan TV. Merci à vous tous.